Senatè Guy Philippe, kijan w ye? Nou la, nou la, e nou la, ou konnen nou ap kenbe, nou pa ka bay degè. Senatè Guy Philippe, n aprann ke w ap retounen nan tribinal. Fwa sa a, pou ki rezon? Sa k ap mennen w nan tribinal ankò? Bon, ou konnen ke jan ajan DEA ak anbasad amerikèn te fè e arestasyon ilegal yo te fè sou mwen mennen m Etazini an, e jan avoka m yo te defann mwen mal lè mwen te vini an la, donk mwen te fè apèl piske mwen panse ke tout jan avoka avèk gouvènman an, m panse ke yo te, m pa konnen ke yo genlè te gon pale antre yo, men yo te mal defann mwen, donk mwen fè apèl e mwen ekri jij la. E jij la reponn mwen, li ban m, li di wi, li wè ke mwen gen merit, bagay mwen gen merit, se sa k fè ke yo ban m okazyon pou mwen fè apèl la. M ap di w ke si sa m te di yo pa t vre, jij la pa t ap menm okipe m. Men kòm li wè sa nou di yo se vre, li ban nou okazyon pou nou fè apèl. E apèl sa, e nou gen yon hearing, sa vle di yo pral tande n nan tribinal le 31 jiyè. Donk sa te gen pou l fèt pi bonè, men gouvènman an an 3 fwa mande repòte dat pou l te bay repons li an. Se dènyèman la a, se vandredi pase a la, li reponn, e nan repons li an, se manti sèlman, e m swete ke nou pral gen yon ti tan pou m eksplike w tout manti ke gouvènman an bay nan repons li an. Ok. Èske petèt nou gen yon chans pou nou genyen, piske si yo manti, nou gen yon chans pou nou genyen? M pa gen yon chans pou m genyen, m ap genyen. Se yon ka, depi se lalwa, se lalwa, e m panse ke lajistis ap fè travay li, piske si l pa t ap fè travay li, jij la pa t ap ban m okazyon pou mwen fè apèl. Donk mwen panse m pa wè kòman ke yo kab genyen youn nan 3 reklamasyon ke m fè yo. Mwen fè 3 reklamasyon e n ap genyen tou lè 3. E kèlkeswa nan reklamasyon yo, kèlkeswa sa nou genyen nan 2 dènye reklamasyon yo, se lakay nou y ap voye n tounen imedyatman. Senatè, m ta pral poze w kesyon an, m ta pral mande w ke lè nou sot nan tribinal, èske nou pral nan yon rejijman ouswa n ap tou gen libète definitif nou? Nan dezyèm avèk twazyèm reklamasyon an, kèlkeswa reklamasyon ke jij la aksepte a, se imedyatman y ap voye m tounen lakay mwen. Èske w ka di nou ki manti nan rapò ke w resevwa a, piske m genyen l la menm tou, èske w ka ban mwen kote ke w remake ke gen de fay oswa gen de kote ke gouvènman an bay manti? Bon, m p ap di fay. Se volontèman ke gouvènman an li pran plezi l pou l bay manti. Ou konnen ke mwen te ekri jij la e jij la te ekri m yon repons le 13 mas. M te fè yon mosyon ki te gen 106 paj. E jij la li menm li te ekri m bak, li di m non, kòm se yon mosyon m ap fè, fò m fè l 20 paj. E pandan m ap fè 20 paj la, mwen pa bezwen voye exhibit, m pa bezwen voye prèv, se sèlman eksplike sa k pase a. Ki fè ke nou reponn, nou oblije fè yon lòt mosyon. Premye ke nou te fè a, jij la di piga nou janm pale de sa ankò, nou mèt mete nan tèt nou ke sa a pa t egziste, li pa t janm fèt. Se sa k fè ke nou fè yon dezyèm mosyon ki rele mosyon amande. E nan mosyon amande a, yo di m le 13 mas, jij Patrick White bay lòd li, li di piga mwen voye exhibit, piga m voye prèv, ke eksplike sèlman. Kounye a, gouvènman an reponn, li di ke nan premye mosyon an, m te pale de yon seri de prèv, nan dezyèm mosyon an, m bay yon seri de, pale de yon lòt ekip prèv ki pa koresponn a premye mosyon. Premyèman, li konnen ke jij la bay lòd pou n pa pale de premye mosyon an ditou. Donk, gouvènman an, li vyole règ jwèt la, li pa respekte sa jij la bay kòm lòd pou nou pa pale de mosyon, premye mosyon nou te fè a. Dezyèmman, yo di ke se pa ekstradisyon. M panse ke lalwa klè. Mesye Camille Edouard fin fè dezòd li e l al nan Radyo Karayib, l al nan Radyo Vizyon 2000, kote l di ke se apati de trete ki genyen an 1904, trete ki genyen an 1997, Konvansyon entènasyonal de Vyèn de 1988 ke Ayiti ratifye le 4 desanm 1990, e yon akò ke Etazini ak Ayiti te siyen plizoumwen an out 1986, li di se pa rapò a akò sa ke l jwenn baz legal ki fè l fè ekstradisyon. E isit Ozetazini ou konnen gen sa k rele Act of the State Doctrine. Depi moun ki te peyi ki te voye w ale a ofisyèlman di men poukisa l voye w ale, men kijan l voye w ale, gouvènman ameriken pa kab kontredi l. Dezyèmman, gouvènman ameriken pa kab di se pa akò oubyen yo di se yon ekstradisyon antre giyimè. Ke sa vle di? Gouvènman ameriken siyen Konvansyon Nasyonzini kont trafik moun e yo konnen ke atik 3 a di sèl jan yon moun ka kite peyi l pou yo voye l ale nan yon lòt, se selon sa lalwa, sa akò di ant peyi sa yo. E Etazini konnen, e gouvènman ki ekri sa a konnen, ke si yo bay lajistis manti, yo kab peye 250 mil dola amann pou trafik moun ansanm avèk Camille Edouard. Sa k pase, nèg yo rive nan yon stad, yo fè yon dezòd, Yo panse ke tout Ayisyen ke yo pran fè dezòd, vin avè yo isit, toujou pè. Yo toujou di w, si w pa ale y ap ba w 20 tan, si w pa ale y ap ba w 30 an. E yo fè tout moun pè, okenn moun pa vle reklame sa pou yo reklame. Mwen menm mwen di yo m pa pè yo, mwen vin la, yo konn jan yo pran m nan li ilegal, se paske yo pa fè pèp ayisyen an, yo pa gen respè pou li, se paske yo pa gen respè pou moun Grandans, se paske yo pa gen respè pou Sena ayisyen an, e se paske yo pa gen respè pou Ayiti tou senpleman ki fè yo fè dezòd. This call is from a federal prison. Ba w garanti, n ap, nou la a, nou pral nan apèl la avè yo, n ap genyen apèl la. Mwen menm, m ap di tout moun mwen yo, m pa prese. Nou vin la, se nan sa yo toujou pran tout moun. Ah monchè, degaje w pou soti, menm lè yo te fè yon abi, siyen, aksepte soti. Non, mwen menm m pa siyen, m aksepte soti. M pral lajistis, m ap genyen oubyen m ap pèdi. Li lè li tan pou mesye DEA an Ayiti yo ak anbasad amerikèn sispann fè dezòd an Ayiti. Se oubyen m ap fè tout tan yo ban m nan, oubyen y ap voye m lakay mwen demen e y ap peye m dedomajman. Fòk yo peye m dedomajman, m p ap fè yon pa si yo pa peye m dedomajman. Paske nèg sa yo fè twòp abi, yo fè twòp dezòd an Ayiti o non de la lwa. Donk sa se de toujou. Yo fè plizyè lòt dezòd nan bagay la. Ou konnen y ap pale de m te siyen yon pli, ke kòm mwen te siyen yon pli, m pa ka fè apèl. M sipoze w tande sa, w wè sa. Mwen wè sou papye a yo di ke se pou te tann 1 an, se pou te tann jiska 26 jen 2018 pou te fè apèl lan, ke ou fè li un peu trop tôt, ke ou pa t gen dwa pou te fè l. Kisa k gen de vrè lan sa yo ekri an? Mwen te gen pou avoka m te fè yon apèl pou mwen nan 14 jou aprè ke santans lan fin bay. Byen ke m te mande avoka m fè apèl, avoka m pa fè l. Mande m pou ki rezon. W ap sonje ke m te kòmanse ak yon avoka ki te rele Madam Zelka Bozanic. Wi. Lè yo vin pa aksepte mosyon yo, premye mosyon l te fè yo, mwen di l fòk nou fè apèl. Zelka di m, a, m pa espesyalis nan apèl, fòk nou pran èd on lòt avoka ki pou fè apèl la pou ou. Se konsa li fè m pran on lòt avoka ki rele mesye Alan Ross. Ki mouri! Gen de avoka ki mouri. Wi. Pou fè apèl la pou mwen. Alan Ross vini, li ban m tout garanti ke apèl ap fèt. E jiskaprezan, m ap tann apèl, apèl pa fèt. E lalwa di, mwen gen 1 an ke m gen dwa fè sa k rele yon 2255, 2255. Mwen gen 1 an de dat 14 jou pou yo te fè apèl mwen an, mwen gen 1 an aprè l pou m gen dwa di jij la, avoka m pase m nan tenten, avoka pa fè travay li, avoka manje kòb mwen mal, avoka te nan konplo avèk mesye DEA yo ki fè ke m ap pran prizon ilegalman, abitrèman. E se konsa mwen fè 2255 la, jan lalwa mande l la. Mwen te genyen jiska 6 jiyè pou m te fè apèl la. E apèl la byen fèt. E dayè, si l pa t byen fèt, jij la pa t ap reponn li, jij la pa t ap ban m randevou 31 jiyè pou nou ale nan lajistis. Epi, gon lwa Kou Siprèm ki soti 21 fevriye 2018, avanyè la a. Moun ki konn lalwa yo gen dwa al gade 21 fevriye 2018, kote Lakou Siprèm Etazini di, paske yon moun te siyen yon pli, sa pa vle di pou otan ke pa kab fè apèl la. Donk se li, se lwa li ye, donk yo pa gen anyen ke yo kab fè, se voye monte y ap voye monte, an esperan ke nou menm, nou p ap konprann, nou pa konn lalwa, epi y ap vin monte. Donk, mwen bay tout moun yo garanti ke nou pral nan tribinal la, nou pral nan jijman e n ap genyen jijman an. E jijman nou prale a, n ap di yo, nou gen dwa genyen l nan sa devan sa yo rele distrik, jij, district court la. Si jij sa, nou pa ta renmen desizyon l, mwen gen dwa al nan apèl. Nan apèl la, se 3 jij ki sèlman pral gade kote legal koze a k pral pran desizyon. E si m pa ta satisfè tou, m gen dwa al nan kou siprèm. Donk, m pa wè kòman, m pa wè kijan ke devan jij, devan moun serye, devan moun konpetan, pou yo ta wè bagay sa a, pou yo ta wè tout dezòd, tout vye bagay ke DEA fè ann Ayiti, pou yo pa ta lage m. DEA, mwen bay plis ke 29 prèv kote nèg yo fè dezòd ann Ayiti. Kote nèg yo vin ann Ayiti, se plis ap travay avèk yon ti gwoup ann Ayiti ki vle kenbe peyi a tou zuzu peyi a, fè koripsyon nan peyi a, e chak fwa yon moun vini l denonse l avèk DEA ansanm avè yo, yo di dwòg. Lontan yo te konn met teworis, lontan yo te konn met kominis, kounye a yo di dwòg. Donk se pou DEA jodi a, mwen menm Guy Philippe, m pale nan radyo a, e jodi a m nan tribinal avè yo, m ba yo defi, bay yon sèl prèv kont mwen. Senatè Guy Philippe, genyen avoka ke w te genyen lan dènye fwa ke w t ale lan tribinal lan, ke m remake ke gouvènman an di li pral itilize avoka sa kòm yon temwen, y ap vin avè li kont ou. Èske w okouran de sa? Premyèman, gouvènman enpresyon l ap bay. Gon lwa ki di, depi m di, m te di ke m te vle fè apèl. E menm si m pa t di m te vle fè apèl, se devwa avoka a pou l di m, fòk ou fè apèl, ou kab fè apèl. Se lalwa l ye. Se voye y ap voye monte, yo di wi, avoka a di l aksepte ke m te mande l fè apèl, men aprè pli a, l te eksplike m ke m pa ta kab fè apèl ankò. Ebyen, si avoka sa a ki di. This call is from a federal prison. E ou wè l nan repons gouvènman an. Lefètke avoka a ka di sa, gouvènman di avoka a di sa, sa pwouve tout moun ke avoka a pa konn lalwa. Paske lalwa klè, m sot di w kisa Kou Siprèm di, e se dè ka k la depi 1950, kote yo di w menm lè ou pran yon pli, sa pa vle di pou otan ke w pa kab fè apèl. Se pou m di w, si w pale ak avoka sa a, di l al gade 21 fevriye 2018, nan yon ka ki te gen Klas kont Etazini, w ap wè ke Kou Siprèm bay Klas rezon, yo lage misye, paske yo di Etazini te mal fè l, pli a te mal pran, e yo lage misye. Gon lòt bagay ankò, lan desizyon minis Camille te pran pou te voye w Ozetazini avèk dosye sa a lan men l lan, yo di pou yon ekstradisyon fèt, se pou li pran omwen 60 jou. Pa t gen 60 jou de lè yo arete w a lè yo voye w vini. Se le menm jou yo arete w 5 janvye a, se nan lasware yo mete w lan yon avyon. An prensip, ekstradisyon se yon bagay ki fè yon minimòm de 60 jou ke yo mande pou yon ekstradisyon fèt. Èske yo gen posibilite ke pou nou tire sou kòd sa a? Sa vle di ke li te mal fèt lan nivo sa a tou? Bon, yo p ap konte vrèman sou tan, sou delè a. Yo te kab fè l si Etazini te remèt minis afè etranjè la yon manda. E avèk manda ke l t ap remèt minis afè etranjè la ak prèv kont mwen, minis afè etranjè la t ap adrese l ak komisè gouvènman an, li menm ki t ap mete yon jij sou sa pou yo arete m e pou ekstrade m. Sepandan, nèg yo tèlman konn sa y ap fè a se yon dezòd, ansanm avèk Camille Edouard, nèg yo pa gen tan pou yo fè bagay la jan yo sipoze fè l. Y ap di se yon ekstradisyon antre giyimè, men yo bliye ke nou genyen lèt mesye Camille Edouard ekri a direktè santral polis jidisyè la. Nou gen lèt anbasad amerikèn ekri a mesye Camille Edouard mande transfè m pa rapò a kolaborasyon bilateral. Pa gen okenn lòt kolaborasyon bilateral ant Ayiti e Etazini ki pèmèt yo ekstrade yon moun ke akò 1904, 1905. Se vrè, yo te siyen yon bagay an 2002, an 2001, ke prezidan Aristide te siyen, ke l te pèmèt DEA arete moun ann Ayiti sou kesyon dwòg, men sèlman moun ki pa gen nasyonalite ayisyèn. E sa, se te minis afè etranjè Philippe Antonio, e ou kab sonje misye Joseph Philippe Antonio, ki te siyen l avèk Brian Dean Cohen. Se sou sa yo kanpe pou y ap fè abi, yon ti bagay pou 1 an, paske yo te pwomèt ke yo t ap bay polis Ayiti 500 000 dola ameriken pou achte ekipman, yo te ba yo 1 an pou yo pran etranje ann Ayiti. Donk yo menm yo pran, yo pran pòz yo pa konnen, yo fèmen je yo, epi y ap pran Ayisyen, fè abi sou Ayisyen, e lè Ayisyen an vin isit, avoka fè l pè, moun fè l pè, se blan, tout sa blan an fè se vrè, mwen, mwen di se pa vre. E m pral devan yo devan lajistis, e nan sistèm jistis isit la, Etazini, m ap genyen yo, e m ap tounen nan peyi m vin fè travay mwen. Senatè Guy Philippe, èske se menm jij ki te tande w lane dènyè lan, èske se menm jij sa a ankò ke w pral rejwenn nan tribinal lan, oswa se yon nouvo jij ke yo mete sou ka a? Bon, se menm jij la ki sou ka a, men li mete yon asistan ki rele Patrick White. Patrick White la, li menm, li gen pou l tande m ansanm avèk gouvènman an, aprè pou l fè yon rekòmandasyon. Si m pa aksepte rekòmandasyon l lan, m ka ekri jij White pou m di m pa aksepte rekòmandasyon l lan. Sinon, n ap tann desizyon. De tout fason, desizyon final la, se jij Altonaga k ap pran l e se li n ap tann. E si n pa dakò avèk sa jij Altonaga di, nou ka fè apèl e ensidsuit. Jij Altona, jij Altona ke w ap genyen pou wè a, se premye fwa ou pral rankontre li, oswa se yon jij ke ou abitye rankontre deja? Se li ki te sou ka a deja, nòmalman se sa lalwa di. Fò m retounen devan l, fè l. Donk se li menm ki pou tande ou ankò? Wi, se li k ap tande m ankò e nou pre, nou pare pou nou ale. Donk di tout moun pa enkyete yo, nou prale nan tribinal la avè yo, n ap genyen yo e n ap wè byento ann Ayiti. Mèsi, m pa gen tan ankò. Mwen wè sa, senatè. Bòn chans. N a repale ankò. Mèsi anpil pou apèl la. N ap repale lè m lage. Dakò. A byento.